Medam, mesye, nou se Ayiti Aktyalite. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, se zafè kidnaping, zafè ensekirite a ki pa janm sispann nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante. Si w poko abòne, n ap mande w al abòne ak chanèl la. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Ayiti Aktyalite. Medam, mesye, gran pwen k ap domine aktyalite a, Youri Latortue, AAA, yo menm, yo te desann nan zòn Belè, kote yo t al touche viktim yo nan Belè. Youri bay chak moun yo yon kantite ze ansanm avèk yon anvlòp. E bò kote pa nou, nou felisite jès sa ke Youri Latortue, ansyen senatè Atibonit lan, ebyen li menm, li fè yon jès ansanm avèk 40 fanm ki viktim nan masak ki te fèt nan Belè a. M ap raple nou, nou sonje masak sa te gen anpil moun ki pèdi lavi yo, anpil kay te boule, ebyen moun yo pa t gen kote pou yo te ale, yo te oblije al refijye yo Chandmas. Ebyen, senatè a di li p ap kite sa pase konsa paske moun yo se viktim yo ye. Ebyen, Youri Latortue li menm, li touche moun yo, li bay yon bon valè ze. Si moun yo ap vann ze yo oubyen y ap vann ze bouyi, m kwè ke y ap fè yon ti kòb kanmenm. Bò kote pa nou, nou felisite ansyen senatè Atibonit lan, Youri Latortue, pou gwo jès sa a li fè ansanm avèk moun ki te viktim nan masak Babekyou te fè nan zòn Belè a. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen yè, yon gwo antreprenè, yon pilòt avyon ki se Patrick Thébault, ebyen yè, pandan li te nan machin li, ebyen bandi t ap eseye anlve l, genlè li pa t asèpte, ebyen bandi yo te louvri kout zam sou li, ebyen misye li menm yè, li pran plizyè pwojektil nan tèt, nan vant, ebyen tout kò machin nan se tou bal. Fòk mwen di w, te genyen korèspondan nou ki te sur plas, lè yo te voye videyo bay nou, nou pa t kapab pataje videyo paske genyen anpil san nan videyo a, sa fè nou pa ka poste li. Ebyen fòk mwen di w, Patrick Thébault li menm, li fè babay pou peyi san chapo, ensekirite a, van ensekirite a mennen l ale nan peyi san chapo. Fòk mwen di w, Patrick Thébault se yon gwo antreprenè e se yon pilòt avyon ki te resevwa prim nan ane sa menm kòm yonn nan gwo pilòt ki genyen. Ebyen, Patrick Thébault van ensekirite peyi Dayiti ale ak lavi antreprenè sa. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, pè yo ansanm avèk mè yo, yo toujou kidnape nan men mesye 400 mawozo yo, kote yo mande 1 milyon dola. Fòk mwen di w, direksyon legliz katolik, yo di leta a, yo p ap depanse yon goud, fòk leta a pou ki negosye, peye kòb la pou moun yo kapab jwenn liberasyon yo. M ap raple nou, nan kidnaping sa, li genyen 2 fransè. Ebyen, bawo tribinal Pari an, li louvri yon ankèt sou dosye kidnaping sa pou yo wè kiyès ki otè kidnaping nan. Si toutfwa prezidan an plas la ta va tranpe nan kidnaping sa, ebyen fòk mwen di w li pral reponn kesyon lajistis nan peyi Lafrans. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Ayiti Aktyalite, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante, like. Si w poko abòne, n ap mande w al peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Ayiti Aktyalite. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, Ti Lapli li menm, li pale aprè yo fin kidnape frè Fran, yon masonlòj nan kapital ayisyèn nan, kote Patrick Moussignac, ki se PDG Radyo Karayib, te eseye ap negosye avèk Ti Lapli. Ti Lapli di li p ap fouye bouch nan sa a paske Patrick Moussignac li pa respekte pawòl li. Nou konnen Ti Lapli gen lopital l ap konstwi nan yon geto anndan kapital ayisyèn nan. Ebyen, Patrick Moussignac te pwomèt li siman, fè, li pa ba li l, li di se pa pou kounya, lè yo bezwen pou yo ap rele l. Li di, kòman fè se pa li pou yo pase, ebyen, misye li menm li di li p ap foure bouch li twò fon nan kesyon e sa, paske fran mason an, sa fè kèk jou depi li nan men kidnapè yo, ebyen y ap negosye, yo mande yon sòm lajan pou kapab libere fran mason sa. Kesyon kidnaping nan, li menm, li pa janm kanpe nan lakou peyi Dayiti, tanto se mesye X, tanto se mesye Y, kèlkeswa klas ou ye an, depi yo jwenn ou, y ap anlve w. E sa k rèd la, si w pa dakò, yo anlve w, ebyen y ap tire w. Se konsa sa ye nan lakou peyi Dayiti nan moman kote n ap pale a, peyi a envivab, peyi a tout moun pè moun, tout moun pè mache andedan, sitou nan kapital ayisyèn nan. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak kesyon kidnaping, ebyen jodi a, yo kenbe yon moun ki yo akize li nan vil Okay, kote yo di li t ap tante fè yon kidnaping, ebyen moun sa a li menm, sitwayen sa a li menm, li twouve l nan men lapolis, lè popilasyon te fè tantativ pou yo te al pran l, ebyen lapolis te gentan vini, yo ale ansanm avèk li. Pou koulye a, li pral reponn kesyon lajistis, si wi ou non èske l koupab, èske li se yon vrè kidnapè. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nou konnen ekip Akayè FC a li menm nan chanpyona Konkakaf lan, sa nou rele Lig dè chanpyon an, ebyen li menm li te afwonte Cruz Azul ki se yon ekip nan peyi Meksik, ebyen fòk mwen di w, yo te rankontre, 2 ekip sa yo te rankontre an Repiblik Dominikèn, ebyen yo te fè yon match nul, ebyen jodi an Cruz Azul pral resevwa ekip Akayè FC a nan Pak Azteca nan peyi Meksik, nan vil Meksiko. Ebyen se pou la premyè fwa yon ekip ayisyen rive nan faz sa a nan Karayib lan, ebyen jodi an yo pral resevwa, Cruz Azul pral resevwa FC Akayè nan Stadium Azteca. E toujou sa ki gen a wè ak kesyon FC Akayè a, ebyen Exume Wilman li menm li sove. Exume Wilman li kite ekip la, li fè yon lòt wout, ebyen li menm li pa rete menm diskite match la ansanm avèk mesye FC Akayè. Men misye te kite yon voice pou Izolan, li di Izolan mèsi pou tout sa w fè pou mwen, apre Bondye se gras a ou ki fè m pat mouri, ou sipòte m anpil nan tout difikilte m yo, men sitiyasyon peyi a pa pèmèt mwen retounen andedan peyi Dayiti paske bagay yo vrèman pa fasil. Bon, plizyè moun k ap pale jan bagay yo difisil nan peyi Dayiti. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske ou te pran chèz ba w pou te kapab koute jounal la. Nou di w kòmante, abòne epi like yon lòt fwa ankò.